vin fè la menn? Yo baz, kite mwen reponn ou baz. Oh! Ann ki la mesye, ki mirak mesye la menn? Oh, e sa m ap di misye la, m ap mande misye ki mirak, dat m konn misye pa vin isi a la. Sa k genyen menm? L ap fè lapli jodi a men sa w vin fè la? Yo baz, poze n mesye. Oh! M pa t konn la si se pou nou n te ye. M vin la, m vin pran repo m mesye, kite m pran repo m. Sa misye gen la? Ou gon pwoblèm isi monchè. Oh! Kòman w ap pale avè nou la? Antouka mesye m pa t vin la m te vin fè bann pale anpil. Mwen m se strès m te vin chase nan tèt mwen la paske m wè la ya. Ok mesye. Sa w gen la? Antouka mesye, vouzan mesye, pa pale avè m ok. Oh oh! An fèk kare nan pwoblèm patnè m. Ay misye joure nou. Oh! Pwoblèm mesye a depase mwen. Epi vouzan menn gon pakèt AN ladan vouzan. M sezi. Kè m tou rete. Kounya sa w panse ki ka pase misye la? Kèt menn, bagay sa mande reflechi. Se pa ti fanm nan k ap ba misye pwoblèm non menn. E vye mawozo. E ka e sa vre. E nèg la pa konn fanm nan se yon pil bagay wi menn. Menm wè misye nève la. Banm di w. Misye, fanm nan mwen fanm nan yon patnè menn. Misye se yon dyaspora, zanno l bay menn, se yon bagay menn. Pa vin fè manti sou nèg la la non. Bagay serye menn. Ah, ou konnen m pa konn fè manti monchè. Ki bagay sa menn? Oh, pa gen dout sou sa. Misye pran nan dyaspora. Pa gen deba sou sa zanmi. Men yon bèkan nèg la pa genyen, dyaspora sou li a. Se jèn jan l ye. Oh mesye! Gade poul mwen yo non mesye. Kounya la m vin siveye nou la. Ah sa machann sa gen l fè bri a bay tonm tonm pare sa la. Moun pa menm gen 5 kòb nan pòch yo la menm. Ap vin nan rele e tonm tonm pare tonm tonm pare. A pou m fè pou a tonm tonm ou pare a non. Vann a kliyan w yo moun ou renmen ou renmen vann yo. Menm kredi menm ou pa vann mwen depi m pa gen kòb nan menm. Mesye! Ah gade ti kabrit mwen yo non mesye. Mwen kòmanse ap pouse plim wi, m kòmanse ap fè molèt. Prepare nou. Gad kijan m jwenn kanpo kounya mesye a nèg k ap vòlè kabrit mwen yo men kounya kabrit mwen yo kòmanse ap pouse kabrit la. M kontan. Ooh! Gade, gade manman plenn lòt bò a non mesye. Bèl bagay. Manje, manje! Pou ka gen lèt. Ayayay! Bon bagay. Monchè Big. Oh! Pè Lanbè! Sa k pase? M pa wè w menm non. Ki mirak w ap pase nan zòn nan? Ou lage nan sa w konnen ki pase. M byen prese, m ap fè wout dekoupe. Pou m anvan Daniela gentan vini, paske m pa kite kichòy nan kay la, m ap gentan prese m al fè kichòy ki te boule. Monchè avanse. M te byen bezwen w la menn. Tout bon? Ah monchè m bezwen w. Se vre? On bagay ta ka kase lespri m la menn. M te bezwen w m pataje l avè w. Ok, ok. Ah! Monchè ou konn ti bononm lakay la. Men wi m konnen li. Ah ou ta di m gen fanmi la monchè. Monchè men m renmen bagay. Ou konnen se tèlman m enterese a sa w vle di a wi. Monchè ou konn ti bononm nan ki lakay la frè m. Neve m nan. Wi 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 ou te di m sa. Monchè misye ap ban m pwoblèm. Sa k pase? Ah monchè misye gen kèlke jou la zanmi m. Wi. M pa konprann misye menm. Li malad? Ah misye pa vle manje monchè. Men l malad wi, li malad. Sa k pase? Jan w konnen nèg sa manje. Hein? Anyen pa rete pou li. Ou konnen papa, menm yon espageti m fè lakay la la. Enben se malad. Misye pa ka manje espageti a non. Fok kout vire avè l pou wè. M pa sa m fè pou misye non. Fok kout vire oubyen al lopital avè li. Se malad li gen dwa malad. Mesye pou jan nèg sa manje mesye. Nèg sa ka manje 6 espageti pou kont li wi. Enben se swa 9 li plen oubyen malad Big Antwàn. Ah! Monchè, ou konn pi gwo pwoblèm mwen gen a misye? Misye tankou moun ki dejwe. Mwen Mexique on bagay. Manman l ap voye kòb pou li. Matant li ap voye. Li gen kouzin li k ap voye. Ou pa janm wè sa misye fè ak on goud nan lajan sa yo. Ou pa wè kote li depanse yo. Monchè Big Antwàn, ti bononm nan, li gwo jenn gason. Li ka jere afè l pou kont li. Ou pa ka bay ti nonm nan. Fò n ba yo tan yo pou yo fè sa yo fè ak lajan yo. Mwen menm menm gen Daniela la, nenpòt kòb li gen nan men l, li fè sa l vle ak li. M ap mande l kote l fè ak kòb li, se kòb li li ye. Ou wè sa m vle di w? Ou pa gen dwa pou veye l konsa. Dayè, manman l pa manman w. Ou wè sa m di w, Big Antwàn? Menm manman l pa manman w. Se pou w mete ti nonm nan an kontak dirèk ak manman l. Ou konprann sa m di w? Pou l jere afè l pou kont li. Sa w ap di a m konprann li. Men ti nonm e sou responsablite m li ye. M konprann. Lè l gon bagay, se mwen premye k pou parèt. M konprann. Alò tout sa l genyen, lè l dejwe konsa, ou pa konn kote l fè avèk yo. Lajan se pa nan mouda w li sòti tou. Se nan mouda manman l kòb la sòti. Ou wè sa m di w? Ou pa ka enpeche l pou l viv. A kon sa w di ba yo? Non, se sa l ye. Antouka, Big Antwàn, mwen menm sa m di w la se sa. Bon, pito m ale, m ale afè vant pitit mwen, tande. An ale, ale, ale non. M ale. Hey, Big Antwàn, pa bliye non. M wè w vin dèyè ze la, atansyon. Pa bliye, pa bliye kite ti ze mwen non. Ki se tise pou ou? Ou konnen m bezwen tise. Lè Daniel pral lekòl le maten, m ka fè. Pou fè bwat pou li. Men li pa nan bwat ankò. Li pa nan bwat, en. M ale. Ok, sanzave a non. Bon moun de byen nèg la te ye wi. An di jou l ta ban m yon bon konsèy kisa m ta fè avèk ti nèg la e dèyè ze pou l pran. Vin pran ze non. Men non fòlman w ap vin pran ze. Vin pran ze. Gade lè l non. Kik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 i. Pyebwa sa bò lakay ou a bon anpil wi cheri. Epi depi w vin la e anndan w vle kofre kò. Ah ou konnen anndan gon lòt bagay. Anndan gon lòt bagay kòkòt. Ban m di w cheri, jan m te planifye avè w la cheri, ou konprann, w ap dòmi di papo sa, n ap fè yon semèn. Yon semèn n ap nan otèl la, gen pisin, gen tout bagay nèt pou nou ka enjoy. Enben ok bebe. Ok cheri. Lè m tande y ap pale de sik, ki sikre tout bagay. Ou pa gen parèy. Menm sik pa ka gen yon. La fè, ya nòmal anpil menm, ou konprann? La vrèman anfòm. Kounye a chak lè w vini, chak lè w vini w ap vin la. Wi a cheri, nou konnen m pa gen pwoblèm cheri. M prale fè kay la. Oh oh, Diaspora kouman w ye? Frè a kòman nou ye la? Gad nou se prese m pe fè la. Si w wè kòman m pe kouri la pou m gentan, m konnen m pa kite kich pa andedan pou ou. M pe prese m m ap tann papa w vini, m ap kite w lakay ou a pou kò w. E pa vre cheri? Kounye a m ka ale? Li pa t vle m ale. Non, m dakò wi, men ou konnen li renmen m anpil, nou atache. Wi, se sa l ye. Cheri. Ou jere moun nan. N ap pale tou sa, ok? Pa gen pwoblèm non. Li gon bagay pou li esplike w, tande. Ebyen dakò, pa bliye Pa fè m wont non. Sa m te di w la non. Li tou prè. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Pa fè m wont non, li gon bagay pou li esplike w. Sa pral depan, ou konprann? Ah non, pa fè sa monchè. Gade, tout bagay ap. Pa gen pwoblèm, ok? Ok. Dakò dyaspora. Pè a, kòman w ye la? Pitit gason m, kòman w ye la menn? Chita non papa. M pa wè w non pè a. Ebyen nou la menn, n ap gade, e ou menm sa w fè menm? Ou konnen, nou la n poze. Depi avan yè a m pa wè w. A pè a, e plis pou sa m vin kote w la. M byen kontan tou e sèl ou menm m jwenn la a tou wi. Tchè e Estè pa la non, li fè yon sòti la. M gentan santi sa. Pè a, m vin esplike w yon bagay la. Wè avan yè lè w sòti w kite mwen a Estè la? Wi pitit gason m. E mwen t pou ta di w kòman Estè reyaji lè w fin ale a. Sa w vle di pa la? Lè l anfas ou pè a, Estè byen pwòp avè m, jan w te wè a. Men wè ni deplase Estè pouse m, fè m sòti sou li epi Estè ap pede di m yon pakèt bagay. Sa w di m la a? M bat la jodi a la, kay kraze papa. Ah papa ou sa gen la ou konnen m pa konn. Men wi, m konnen ou pap banm manti men sak pase? Non nou pa fè anyen nan kay la jodi a. Kay la ret sen. Vwala ou pa fèl nan kay la men ou fèl lòt kote. Ah papa nou te sòti. Men wi, ou tal fèl lòt kote. Ah papa, ann banm di w. E ou konnen sa mesye a te di m ke pou m di w la. Wi, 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 m manke bliye di w. Wi, ou konnen pou bagay patans lan. Wi. Kounye a m te fè l part de sa. Wi, se enpòtan. Kounye a la menm, li di m konsa l ap ban m mwatye nan kòb la l ap jere. Pa gen pwoblèm si se sa. Men li vini avèk yon lòt pwojè devan. Kounye a li di m konsa. Ou wè sa m ap di w la cheri? Ou wè sa m ap di w la m gen rezon m. Reflechi byen. Gade dat m pa kite machin nan la. Hein? Misye di m kwè machin nan la, li pa vle vini. E wè lè machin nan fè l pa parèt. Sa l konn ap di m. Dlo a konn fè yon semèn. Dlo a pa janm vann, e gade pou wè. Chak jou, dlo a fini. Ou wè dayè plizyè moun vin la, pa gen dlo, dlo a fini. Se di dlo a fini depi maten. Chak jou. Bebe, se ou menm k ap soutirè misye wi. A chak moman m konn ap pale w pou l ou toujou ap pran pitye wi. E malere malere l pa ka, li pa gen kòb pou l manje, w ap defann li. Pa kounye a w wè verite a? Non, m ap pran kle a m ba w lòt malere k bezwen viv. Non kounye a la ou wè verite a? Ou wè verite a? Mwa pase l fè 2 semèn. Li di pa gen dlo, pa gen bagay, li pa vann. Epoutan chak jou, misye vann yon kamyon dlo la. Men kounye a m chita la, men gon dam la, men l pase moute la dlo l vin dèyè li pa jwenn. Dat moun ap vin dèyè dlo la, w tande sa manmi an di nou talè a la? Depi maten dlo a fini, depi a dizè nan maten dlo a fini, chak jou kote kamyon dlo vin la? Men pou m byen di w papa, se paske paspò m nan poko bagay wi. ki fè li pa gentan, li pa nan lòt peyi a. Mwen pa mete mouche sa cho pou bagay paspò sa wi. Kounye a la menm papa, li a di pou m al fè yon semèn yon kote avè l. Gwo bagay, gwo kote. Kounye a la papa, Nya di m, l ap fèmen tout biznis yo, bagay. Ou konnen l ap ban m kòb la. Nya di l fatige, li tou bezwen pou l al montre m kèk bagay, pou n al benyen, bagay. M al fè ti pas, fè ti masaj pou li, ou konprann. Men ou konnen li k ap ban m kòb la. Men n ap jere w wi, l ap ban m kòb. Men ou menm, mwen menm m di w sa wi. Chak biznis ou gen ou toujou ap pataje l bay moun. Wè, wè, wè machin nan la, li pè vini, m ap fè nwit nan la, m ap pran kle a m ba yon lòt moun. W ap fè nwit nan la oubyen mwen menm k ap fè l cheri? Non cheri fò m pran kle a. Bon cheri m pa gade sa pou m di w non cheri. M pral fè yon semèn deyò la wi. Kòman w pral fè yon semèn deyò? Ban m di w yon bagay bèl papi. E pa chak lè lavèy lè w pral sòti se lè sa w di m. Sa k pase menm? Cheri men sa k pase cheri. Ou konnen nou pral ouvè lòt depo a. Sèl kamyonèt nou genyen nou te pran nan men eleman an, li pa ka pote tout machandiz yo. Lòt depo a pou ouvè l ap pi laj, l ap gen plis bagay. Alò, se yon kanntè m pral dedwane pou m ale Senmak pou m ka dedwane l. Si gen kanntè l ap ede nou. Kounye a la bèl la. Ou panse m pral peye chak lè m gen machandiz pou m al pran, pou m al pran, pou m ap pran machin peye, peye? Epoutan yon kanntè la pral gen nenpòt prèske 1 an nan dwàn nan la. M ap pede peye pou li chak semèn. Wi papa. Ou konnen lè m rive nan lòt peyi a m poko ap travay, se kòb sa yo k ap ede mwen pou m pou m pou m gentan ka jere kèk bagay. Men, m pa konprann. Tout sa w pe di a la, kidonk, m pe rete nan kay la pou kont mwen. Ak kisa m pe rete? O papa, ou panse m prale, menm si m ta pral fè on jou on kote, ou panse m pa t ap kite kòb pou ou, papa? Kounye a m tande w pe pale, e m tande w pe fè pwojè san w pa mete m nan. Ah papa, m ap fè semèn, m pe la pou kont mwen, men fò m gen bagay nan men mwen. Wè m ap fè semèn kote a, m pral fè semèn kote a, jan m ap byen manje a, e konsa m ap kite kòb pou ou byen manje. Enben pa gen pwoblèm, men antouka, fò w pa ta rete nèt wi. Pè a, gen de bagay m ap di w vre ou p ap ka kwè. Menm nan telefòn m ap pale avè l, se yon lòt fason l pale avè m. Men depi devan w, li nòmal. Men ou konnen lè e ti jèn gason yo gen avni pou dèyè. Paran m fè anpil efò pou mwen. Gen anpil bagay m te ka fè pou Esther. Men li menm li pa konprann sa. Men m marye, m te mete nan tèt mwen m sipoze marye a Esther paske mwen m vle Esther. Se sa m ap di Esther. Mwen di ou se yon timoun de byen, ou se yon timoun de paran. Men m pa ka konprann kisa l vle menm? Men mwen, m poze Esther kesyon sa, kisa l vle menm? Paske pè a, imajine w, ou wè tout jan w ap fè pou mwen a Esther, ou wè Esther pa ka konprann sa. Si w wè m pa la ankò pè a, ou konnen ou se yon moun m respekte anpil. Non, m ap koresponn a Esther. Bagay sa pa gen dwa fèt lakay mwen. Mwen menm se yon avni meyè m bezwen pou Esther. Non, yon semèn l ap fè. Apre sa, kòb la ap vin nan men m epi. Pa kite se blofe l vle blofe w non. Ah oh papa ou konnen m konn pran blòf nan men nou. Enben nan pran pwoblèm. Si se konsa, pa gen pwoblèm non. Enben, pa pito al retire rad sou ou. Enhen m pral retire rad sou mwen. Letan manje ap prepare andedan, m te gentan fè tout Ok pa. Ok ti pa. Enben ok. Antouka, si nonm lan, si m bezwen 20 000 dola nan men lòt la, si sa bay 10 000 dola, m ap pran 10 000 dola m regle afè mwen. Se sa wi. Enpòtan. M konprann. Kounye a la ou pral pran ou la, mache pran ou, mache pran ou, mete kòb deyò pou bay moun envesti pou moun ap use yo. Non, kanta pou ap pou bay nou cheri. M ap fè yon semèn deyò cheri. M ap fè yon semèn deyò. Yon semèn ou pral fè deyò, kounye a ou pral kite m nan kay la ansanm avèk. Ebyen m ap rele makomè m pou l vin jwenn mwen. M ap rele makomè m pou l vin jwenn mwen cheri. Cheri ban m di w yon pawòl. Ou nayif. Ou pa ta sou Johanne, mwen ap pede l makomè. Johanne pa makomè w. Johanne se senp machann pèpè, yon moun ki t ap pase, ke nou fè yon byen pou li, li te pèdi yon kòb nou fè l rekipere l. Mwen non makomè a Johanne, makomè a Johanne. Bon poukisa mwen menm dam nan trè dosil, dam nan vini depi l vini, li toujou ap pran pitye, li toujou ap bagay kounye a ou gen pwoblèm pou sa. Mwen menm yon bon moun li ye. Tout moun bon moun pou ou. Tout moun bon moun pou ou. On bon moun li ye bella. On bon moun li ye cheri oh. Moun nan pa konn nan afè moun. Tankou sil te konn nan afè moun ou tap janm wè se biznis li tap chwazi fè. E pat mache li tap mache tout la sent jounen nan mache woy woy woy. Ok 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 ann kite sa sè a. Kòm m te mete yon bwa frizè anndan an, ann antre anndan an pou n wè kisa misye fè a frizè a si l pa vann li. Men ayisyen pou pa fè byen ansanm avèl. Ann fè dèyè a pito, ann fè ann tou fè nan koulwa la. Mezanmi moun toutan. On moun makomò, makomò. Wè moun lan makomò. La, ti moun nan neglijan konsa. Ou pa konn kiyès ki mwen, kiyès ki pa. Sa k ap fèt? On fòm pè a. Sa k ap fèt? Di donk, ou wè sa ou fè m la? On bagay trè trè enpòtan. Ou manke touye m. Sa se bagay pou fè tonton w wi. Kèt, pè a, silvouplè. Non, pa vin di mwen, ou manke touye mwen. Pè a, pa pale fò pou si gen moun k ap vin la, pè a. Ann ka kò nou la, pale ansanm avè m. Di m sa w vle di m nan non. Silvouplè, pale ansanm avè m. Di mwen sa w vle di m nan. Pè a, vin la, vin pale avè m la, pè a. Vin la, vin pale avè m. Ou nève mwen, pè a. Pè a, men sa m vin di w la, pè a. Ou konnen ke dènyèman ou te di m konsa ke Daniela pral gradye, ou bezwen yon mwayen pou kapab regle aktivite sa yo. Wi, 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 wi. Kounye a la, men di w la. M tande w, wi, m tande w. Pa fè tèt cho. Tande. E men planifikasyon ke m gentan planifye ansanm avèk zanmi m nan. Men wi. E kounye a la, m pral pran pòz yo kidnape m. Kounye a la, depi m pran pòz yo kidnape m kounye a la, epi men manman m pa ka pa voye kòb vini. Depi l voye kòb la vini, kounye a m ap òganize tout bagay epi m ap tou pote l vini. Kounye a la, si se kriye ou ka kriye, kriye. Mande a pè a ba yo pa dous. Ooh tèt chaje. Oh ti rasta! Vin non, vin non, vin non. M byen kontan m wè w la wi menn. Sa k gen la pè a? Kòman w ye la zanmi m? Anfòm wi. Ti rasta, ou wè sa m ap di w la? Men moun m vle pou Esther a. Oh e misye? Misye! Nèg te byen timoun legliz. M gon sè m ki rele Chèbi. Men wi. Depi l tande m nan pwoblèm. Ok. Rapid vit. Ok. Rapid vit. Ou tande? Nan pa pwoblèm. Ou gon bon plan wi. Vwala. Se yon bon plan. Bon, ou tande, ou sa m te di w la wi. Lè ou konn sa pou fè pou degaje w. Silvouplè, men kisa l ye. Met anpil odas. Silvouplè. Ok. Non, 5000. Ok. M pral planifye tout bagay. M pa fè la ankò non. M ap tou fè konsa. Bon, men menm sa konsa. M menm di Daniela sa pou si l pran nouvèl la pandan l lekòl la pou l pa enkyete l. Ou konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm, Dadi. Ok. Di sa an kachèt pou l pa fè. Ou mèt ale mwen di w. Ok. Se granmoun mwen ye. Ok. Dakò? Mèsi davans wi. Ok. Mèsi, dakò. Ok. Degaje w. M ba w tou. Fò degaje w. Fò ta ka pa degaje w pou ban m kòb la. Men w konnen manman w lòt bò fò ta fè yon plan. E kinapin, kinapin se yon bagay ki alamòd kounya la. Fò degaje w. N ap bon Daniela. Ban m al, ban m al retire di m nan deyò a. Depi w wè misye ansanm a Esther, tèt frèt, tèt glas poze. Men depi w wè l avèk nenpòt lòt ti vakabon w jwenn li nan lari a, l ap pale, vin rele m. Epitou mwen menm m ka kòsponn avè yo. Antoulèka, ou pa bezwen rete non. Poze, m ap regle yon bagay a misye la a, m ap gentan voye w. Kote w konnen an? Tèt frèt. Ale wi menn. Ap kwaze. Ok frè m. E moun pa w ti rasta ye? Non, misye se afè pa m li ye. Ok, m wè sa. Pè a, m apresye tout travay w ap fè pou mwen yo. M konn sa pitit mwen. Men pitit ou pa konprann sa. Telefòn nan kilè ap sone epi a? Oh, gade m pa wè sa non. Alo? Wi, se mesye Big Antoine wi. E ou menm, se kiyès ou ye? Wi, pale non, mèt pale wi. W ap pase m yon moun? Ebyen pase m li non. Silici! Soti m nan men m! Yo kidnape w! Alo, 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 Silici! Alo! Silici! Mezanmi woy! Woy, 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 woy! Non, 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 non. Eh! Pitit gason m! Ah, pitit gason m, m ap fini, m ap fini, tande! M ap fini. M okipe la. M ap fini, m pral regle yon bagay la. Mezanmi woy!